M pa t janm al mande sekirite sa. Èske se vre, Erika? Tout sa m ap di, tout sa m ap di la, demen malè se verite. Fè mande sekirite si l pa t al di sa. Tout sa m ap di la se verite. Stabou pa t la. Stabou. Mezanmi, e, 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 e! Ou di l tout di moun go. Ou di m gen nèg la m ap konyen a ben. Li di ben se men. Ou di sa nan. Soukaina, please. Ah, Mika, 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 Mika. Ok, m ap fin pale. Mezanmi, kite plis pale. Ok. Nan maten, m leve, kote m ap gade, m al nan kitchen nan, Dibango avèk madanm mwen ap fè yon diskisyon. Mwen, pandan m parèt, m klarifye diskisyon an. M di, mezanmi, Dibango, ou pa kab atake ti pitit la konsa, mezanmi, stop diskisyon an. M parèt, m blame Dibango pou madanm mwen paske l t ap blame madanm mwen pou yon bagay on ze, o l ap montre madanm mwen fè ze. Devan tout moun la nan kitchen nan. Kounye m konprann ze sa. Ok, nou raple w maten an wi? Ok, sa fini. Aprè midi an la, sa ki fè tout sa k pase an la, m sot nan kitchen nan, m soti nan kitchen nan, m ale bò pisin nan. Talè, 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 talè. Gon bagay ou pale de ze la, kòman ti pa w la? Madanm mwen te fè yon ze ki te gen sèl yè. Talè, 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 mezanmi, talè, talè, talè. Talè, talè, talè. Kòman ti pa w la, kòman ti pa w la? Ok, madanm mwen te fè yon ze ki te sale yè. Tout moun t ap trip sou li. Maten an Sa sa te gen, ze a pa t bon? Ok, li te sale. Depi l te sale, li sale. Maten an, Dibango leve granm maten, l ap nwi madanm mwen. Mwen menm, m leve, m blame Dibango. Sa fini, Dibango pa pale avè m pandan jounen an pou ze an. Maten an m pa t manje. Ou pa t mande moun manje maten an? Maten an m pa t manje. Ou pa t manje maten an? M pa t manje maten an. Talè, Stabo, Stabo. Maten an, lè nou t ap deplase pou nou soti an, mwen menm ki te lave 2 pòm pou t ba li. Ok, egzakteman. Si w konnen ke ou te ba l on manje anba chal, I don't know. Ok. M te ba l 2 pòm. Ok, ok, men kite m fin pale, kite m fin pale souple. Li te mande Nika fè manje pou li, Nika te fè manje pou li. Ok. Ou manje nan menm manje sa. Ben chita, Ben, chita, Ben, chita, Ben, chita. Men kite m fin pale. Ben chita, Ben. Ok. Chita. Aprè midi an la, m soti nan kwizin nan, m al bò poul lan pou m al fè on ti benyen souple. Se sa. Of course, Stabou. M ka, pè la, pè la, Stabou. M ka griyen kò m Stabou pou m di m te lave 2 pòm ba li. On madan marye m ye wi Stabou. Ok, ou te bay 2 pòm. Bon, ou pa t konn si yo te fè manje pou li? Fò m ka griyen kò m Stabou. Ou pa t konn si yo te fè manje pou li? Alò, si w pa ka griyen kò w, fò m ka griyen kò m Stabou. M poko fin pale. Talè, talè, Tout chita, tout. Eh, chita. Ben, madanm ou chita, Ben. Ben, madanm ou relax. Gad yon karaktè! Sos Tabou ka antre nan zen men m pa ka antre nan zen. Ou pa menm la. Tabou ranje, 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 ranje ba ou menm. Chita la anpeche moun pale. Menm ki pou fèmen pòt twalèt ou a chyèn. Cheri. M tou malad nan pye. Pa poze nan menm la. Wè si yon moun vin moute sou pye m nòmal menm. M ap fout li 3 kout beki bò tèt li menm. M pale nou. M ap fout li 3 kout beki bò tèt la. N ap resi wè ki beki li menm. Wè fwa sa, wè fwa sa, m ap lanse avè nou non papa. Nenpòt moun li ye. Men m poko fin pale non souple. Ti gason, m ap fout li 3 kout beki bò tèt la. Ey, sekirite, sekirite, jere tout bagay. Chita la, chita sou. Oh, e wap voye bagay sou mwen. Chita la avèm, chita. Non, sekirite! E pa ou. Ok, ok. Sa l ap fè? E menm si m te voye l sou ou. M panse w te voye l sou mwen. M panse w te voye l sou mwen. An kòlè, w ap kite sou moun. Vin fè m pale non. Vin fè m pale non. Tabou, chita, Tabou. Sekirite, ey, sekirite. Ou konnen se pou mwen pa t la Vin fè m pale. E pou mwen pa t la tou, e sèl ou k ka pale. Sèl ou k ka pale. Foli. Yo di l fèmen pòt twalèt la, li pa vle. Fèmen pòt twalèt la, yo di w. Pòt twalèt la. Fèmen pòt twalèt la, yo di w. Ou radote twòp. Fè moun pa ka pale la. Ti djòl w ap anmède moun. Pale tou cho. Ou wè si w pa ka poze medam sa yo kesyon, men m ap kite kay la. M poko fin pale. M ap poze kesyon, m ap poze kesyon. M prèske fin pale. Ey, ey, tout moun chita, tout moun chita, mezanmi. M prèske fini, m prèske fini. M pral ba Non, li chita dèyè la. Kout pye la nan kòlèt ou. Li ka dèyè la pou l ap kòsole li. Ou te gen pou t ale tou jis aprè ou ale pi bonè. Ok, tout moun fin. M prèske fin pale. Ok, Benz fin pale, Benz. M prèske fin pale. Mèt pale. M soti nan kitchen nan pou m ale bò pisin nan, pou m al benyen. M pral nan pisin nan pou m benyen. L ap voye bagay sou mwen. Gade, e, sekirite. Sekirite, retire tout bagay ki bò Stabou nèt. Menm bidon dlo sa, retire bidon dlo a. Wè, wè, nou nan konplo. Nou kite bidon dlo a bò Stabou. E nou konnen l pral voye l sou mwen. Mande retire l sou Karina, m fè retire l. Retire bagay sa nan mitan, mesye, bagay sa. Ey, retire beki a tou, l ap fout pran kout beki a. Oh, beki tou, beki m nan? Non, l ap pran l. Oh, beki m nan? Non, Stabou. Malèz avè l, Ou wè si m pran kout beki, m kraze tout kay la, tande. Pran beki a. Pran beki a. Malad nan pye. Karina, tèt frèt, tèt frèt. Manzè, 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 sa m ap vin pran sou mwen la. Sot la, fò bay mwen yo. Ok, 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 Nika, please. Nika pa pale la, fò bay mwen yo. Nika, Nika, ou mete tout bagay sa la, silans men. Ou pa kanpe sou sèl moun, ou nan de moun, ou met divizyon kounya bay silans. Li bèl fanm. Oh, paske bèl fanm la pou l ap mete moun nan divizyon apa. Li kreye konsa e li kreye Benz vin pale avè l? Wi. Men ou konnen nèg a se lachè fèb, nèg a Talè, on kesyon. Stabou te la yè swa? Non. Oh! Stabou te la. Azubi te la li menm. Sa pa gade w. Eh, sa pran a misye a wi. Non, jan Stabou ap pale se kòmsi l te la. Sa pa gade w Sa pa gade w. Foli madanm, foli madanm. Ou wè m pa pale paske m pa t la. Si m te la m te ka pale wi. Ou wè m mete m son. Premye fwa mande 20 minit ou al nan telefòn ou al gade pou wè. Ok, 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 Stabou. Ban m di w cheri. Al gade pou wè. Ou pa ka pi cho pase m. Mwen m pa t la m mete m nan poz mwen. Ou pa tande m ap tande. Stabou, an nou kite. Of course mon amour, mwen m pa goumen pou nèg moun pou m pa mete m nan poz mwen. Ok, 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 tout silans. Benz, fin pale Benz. Fin pale Benz. M sot nan kitchen pou m al benyen, pou m al fè yon ti benyen nan pisin nan. Next time, kouri pou kouri avè l. Yeah, Benz ka pale kounye a. Benz ka pale kounye a. Lè sa l ap poze l. Poze. Yeah. Benz. M sot nan kitchen pou m al fè yon ti benyen nan pisin nan. Niki swiv mwen. Sekirite. Niki follow mwen pandan m chita. Niki ap poze m ti kesyon. Ti kesyon agresiv. Èske Niki a rele Nika? O m t ap gade l. Nika. M t ap di l. Bay fas ou pito. Yeah. O m t ap gade l, m t ap di l sesi, di m, di m sa m wè nan li, sa m sesi, sa m di. Dibango vin parèt. Sa w wè nan li? Reponn non. Nan kiyès? M wè l menm jan avèk tout moun anndan cheri. Relasyon li bezwen kraze. M wè l menm jan avèk tout moun anndan. Dibango vin parèt, Dibango vin an sòt de jalouzi paske Niki te fè bo pou li yèswa. Dibango parèt li pouse m. Poukisa l pouse w? I don't know, paske se fanm li. M fout Dibango kout pwen. Sa e bo, ou te wè yon ti Medam, pouse Dibango tou. Yeah, pale. Dibango pouse m, m pouse Dibango tou. Dibango pouse m, Men poukisa Dibango pouse w? Se pa sa, Niki pa pran, se li k al pale avè l. Li sèmante pou l pa fèmen bouch twalèt la. Talè, poukisa l pouse w? Sa w ap veye konsa? Paske se fanm ni, l ap fè jalouzi. Poukisa w pouse l Dibango? Pa vre. Pandan m ap vire avèk Nika, misye frape m, mwen pouse l. Ou pouse m avan. Tande, pandan m ap vire avèk Nika, mwen frape avèk misye, m tou pouse l konsa. Egzakteman, ou pouse m. Ou frape m. M pouse l tou epi l fout mwen anndan pisin. M anfòm konsa pou. Nika di Benz konsa, mwen toujou ap gade mwen jan. Talè, talè, Sabou, Sabou, talè. Sabou, kite Dibango pale. Nika di, kite m pale. Li pa pale Mwen ou menm. Tande ou DG. Talè, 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 talè Dibango. Mezanmi, silans, kite Dibango pale non. DG, talè. Deja verifye 3 bagay sa yo pou mwen. Yeah. Konbyen fwa Benz al verifye si Toudou ap dòmi anndan, epi l ap mande sekirite a èske lè te gen pawòl pou l al bo Nika, èske l pa t mande sekirite a, èske w ka di m si kamera ouvè sou nou, si moun yo ap gade nou nan YouTube kounye a? Ki sekirite Baz, an fas w ap fè manti, baz. Sèl kolo, sèl kolo kòm temwen. Sèl kolo kòm temwen. Kolo pa la. Kite m pale. Paske se li te la yè swa. Paske se li te la yè swa. Kolo pa la kounya pou l gen fanmi pou l gen M prèske fini, m prèske fini. Kòman mesye a rele? Talè, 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 kite m fini. Kòman rele granmoun nan ki sou TikTok la? Kite m fini, silvouplè. Li sèl, li sèl? Non. Papa w. Granmoun pwoblèm nan, papa m son jèn jan. Kite m fini silvouplè. Ou wè w konn pran granmoun, ou t ap resi damou nèg sa. E ki pwoblèm ki gen? Nèg sa se yon nèg ki pi jèn pase w. Tande wi. Oh wow, m pa bezwen l cheri. M gen Nika k ap jere l pou mwen. On jèn jan. M gen Nika k ap jere l pou mwen, my love. Li pa ranmase fatra. M gen Nika k ap jere l pou mwen. Li pa ranmase fatra. Ebyen m pa ranmase fatra tou cheri. Epi l ranmase w. Epi w gen pou bèl. Epi l ranmase w. Li pa ranmase fatra. Epi l ranmase w, m sezi. Li pa ranmase. Epi l ranmase w. Epi l ranmase w kòm on latrin chawony. Ou pa wè pa gen fèmen pòt twalèt la? Oh wow. Ok, ok. Èske m ka fini? Ok. Sa vle di ki lè fanm prezan pou l goumen pou nèg ki pa pou li tou? Talè wi. Ok, ok. DG, m gentan ba w premye bagay lan. Yes. Dezyèm bagay lan. Dezyèm bagay lan, kòm Benz di konsa li gen kolonèl kòm temwen, m pa nan kolonèl, paske kolonèl zanmi nou tout anndan la. Sekirite a pa konn youn nan nou mande sekirite a èske Benz pa t mande l? Èske w ka di m si kamera a ouvè sou nou lè pawòl bo a pale a li mande si kamera a ouvè pou l ka fè bo a? Ok sekirite a di l kamera a ouvè, li retounen l di nou konsa, l ap swa l ap bese dèyè kawon an oubyen l ap al nan kwen an. Chita, chita, chita. Cheri, chita, chita. Nou pa nan menm klas. Gade anfas ki moun ou mete m. Sa fè wont. Gade anfas ki moun ou mete m. Anfas Tabou. Tabou TikTok. Stabou te la. Stabou te la. Stabou rezo sosyo. Stabou krèy. Oh wow! Tout moun silans, tout moun silans. Nou nan menm klas, cheri, wi. Rezo sosyo se yon klas. Rezo sosyo se yon lekòl. Nou pa nan menm klas. Nou pa nan menm lekòl. Tèlman bon moun mari l ap pale a lòt fi. Wow! Tout moun silans, tout moun silans, tout moun silans. Talè, wè nou fè tout ap kriye menm. Poukisa w kriye cheri? Bon mwen kriye la. Nou fè ap kriye menm. Yeah, DG. Gade m pral kòmanse. Eh, medam, eh, eh, silans, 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 silvouplè. Tout moun silans. Kounya m gon son moun ki sansib Ajoubi wap silans. fè m kriye tou. Yeah. Toujou Madi Madi ka banm dezòd. Misye ap bay gwo dezòd. E l konnen m pa okouran, tout sekirite sekirite team nan mete m okouran ke misye ap bay gwo dezòd. Kiyès sa? Ok. An Madi Patrick. Oh. Madi Patrick. Mwen se mwen sèlman ki te wè sa wi. Misye elimine nan show a. Kisa? Elimine nan show a. Madi wi. Ok. Paske mwen menm m tired m tired ansanm avèk sa. Mwen tired ansanm avèk sa. On moun ki pa vle patisipe nan show a. W ap bay dezòd, moun ap pale, ap esplike, m di tout moun chita, l ap pede leve, li konnen m pa wè l, l ap pede leve. Ou konprann? Lè m di tout moun chita. Kote chita la? Kote Madi? E m panse nou. Madi Patrick elimine. Elimine. Madi Patrick elimine. Benz, kontinye istwa a, se m bezwen konnen what's going on, sa k pase. M fini, m pap di anyen ankò. DG, DG, E sa ou pou verifye mwen, m fini. Sa di Reina? Men tout moun chita la, li leve. Bon, m pa konn sa se direksyon, bon, mwen se. Ok, mezanmi, fini. Pati, DG ap pale, DG ap pale a DG parèy li. Fini a konvèsasyon. M pral pale avè DG talè sou sa. Oubyen petèt vòt Mwen menm DG, DG m fini. Nou menm, annik verifye sa yo pou mwen sèlman pou moun yo ka wè. Èske fou m fou oubyen se pa Kolòk pou ta la. Bebe, ou pa fou. Non men se mwen ki t ap pale. M te la, m te la. M wè sa k pase. Fin pale non Dibango, fin pale non, fin pale non. Men m t ap pale deja sekirite a pa se DG a di m pale sekirite a di m piga m pale. Ok, kiyès Non. Se te bon fin pale anvan Dibango. Talè, kiyès k ap pale? E mwen k ap pale lè zen kòmanse a wi, DG a di m pale wi, sekirite a di m piga m pale. Atann, atann, ok, tout, tout, tout silans tout. Ou fin, èske ou fin pale Benz? Fin pale. Ok, Dibango, fin pale. Non e mwen k t ap pale m fini deja. Ok, kounye a Nika. Nika, ou la? Ok. Danik pou pale anvan. Dani? Ba Nika, ba Nika pale. Ba Nika pale. Non, Nika ka pale. Nika sa ka fèt? Tout bagay anfòm? Non, Dani gon vèsyon l t ap bay bò pisin nan pale anpil cho fò l fin di l. Ou gon vèsyon Dani? Men ki vèsyon m te ye? Pale avè m. Mwen konnen t ap pede kanpe, bagay sa la menm li ap dòmi. Kiyès k ap dòmi an? E Toud? Yeah, bagay te Toud ap dòmi. Chak mwen leve, lè bo a rive, Nika te di, èske w panse m bèl fanm? Enben ou wè la, kounya la ou wè lè m ap pale kounya y ap vin panse m ap bay manti. Mezanmi, Fi a konnen ok. Gade, di sa Jis eksplike, jis eksplike sa k pase a epi lè fin ou fini e nan bouch ou l ap soti. Ok, Dibango di tout bagay de deja pou li tèlman fyè li kwè nan mari l. Poukisa nou pa ka silans yon moun pou yon grenn moun pale guys? Moun ka ap achte zen mezanmi. Eh, silans Fè yon moun silans pou nou tande tou. Ok, Si nou te konn bay sanksyon moun nan t ap konnen l ap pèdi pou l pè. Ap gen sanksyon. E talè konsa, si nou pa peye, ap gen sanksyon. Nik, e, Dani, pale avè m. Ban m chita bò kote w. L ap pede ap gade. Kiyès sa? Ben, si madanm li ap dòmi chak 2 minit. So kounye a, lè Nika di èske w panse ou renmen m, li di wi. Benji di wi a? Wi, Nika di wi, li di wi. Apre sa, Nika di èske w vle bo m, li di konsa, li te vin bagay. Apre sa, li di kamera la. Li leve, l al chache sekirite, li di èske li ka rale kamera. Apre sa, kè l kòmanse bat, li disparèt. Ou konn sa son lòt bagay. Ou konn bwè ti kleren. Se de vèsyon. De vèsyon. De vèsyon. Ou toujou ap bwè kleren genlè gon bagay ki pa ale. Kot sa pou m pa ka di? M tande m ap di yo mete m anfas tabou. Kot sa pou m pa ka di m ka di an la? Pou m pa ka di yo mete m anfas tabou? Tout chita. Gade yon tenten. Enben kot respè tèt mwen pou m pa ka di yo mete m anfas ou as tabou? Ou pa konn swiv mwen? Ou pa wè kisa m fè sou rezo? E pa premye kote ou wè m kanpe la m anfas la. Talè m la, m ap pran ti dlo m bwè. Ou pa konn swiv konn wè dis ou konn wè dat? Enben oke cheri, se lè w wè m, se lè w fè fas kare avè m ou seryez. W ap fè kòlè ou menm? W ap fè kòlè avèk fi sa? Fi a si son moun ki te kòmsi se kondisip li nan krèy. Kiyès te bezwen kondisip ou tou cheri? Mon amour nou gen menm otè, nou nan menm lekòl men nou pa fè menm klas. Mwen menm avèw tou nou pa fè menm klas. M te gentan konn sa. Nou pa fè menm klas. Ok ok Stabou Stabou hey tout tout chita tout ok Stabou kite sa. Wap fè klas ti sina mwen m pap fè klas ti sina cheri. M pa fè klas ti sina cheri. Gade m byen pou wè si m ka fè klas ti sina. Eseye gade m, vize m pou wè si m ka fè klas ti sina. Gade. Mwen kòmanse. Gade pou wè si m ka fè klas ti sina. M vire w tou non ti sina. Eben ok. Ou pa ta renmen fè klas ti sina olye w ap batay pou bonè. Non bebe m pa ta renmen fè l. W ap tande. M pa ta renmen fè l. Tande, w ap batay pou yon nèg, pou ki nèg w ap batay la? Lòt la gen mari. Li gon bag nan dwèt li, epi w ap marye pou yon nèg ki poko menm fiyanse avè w, epi w ap pito jwe. M ap batay pou yon nèg, li ansanm avèk nèg la pou nèg la, mwen menm m ap batay pou yon nèg. Jwe yon wòl M ap batay pou yon nèg. M ap batay pou yon nèg, ti Sina. Sina. Jwe yon wòl ti Sina. Ok, eh, eh, eh. Jwe yon wòl ti Sina. Tan pou m fè lavi krèy pito m nan ti Sina. Pito m nan ti Sina. Mawoula te vle nan krèy la tou wi. Ou te vle nan krèy la tou. Sa ye, gen ti koko ba grenn. N ap ouvè koko pou l ba koko. Li gen Li gen koko ba grenn, sa w pa janm ye. Eh, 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 Ben, chita, chita, Ben, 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 kote w prale? Di sa, si w renmen pitit ou a, pwoteje madanm ou, tande frè. Bagay pou kisa n ap fè, bagay pou kisa n ap fè tout pale anpil la non. Tande. Ben, si w renmen, mete madanm ou, Ben. Non, fòk mwen ka pale. Ok, yes, fò ti kalme w. Ok, m kalme m, kite m pale. Ok, fò ti kalme w. Kite m pale. Ou plis pase m. Paske ou son machandiz a lekspresyon, ou plis pase m vrèman vre. Gade pou wè. Tifi a konnen tout fransè Ou son machandiz ki enstale, ou plis pase m. Tifi a pa menm ka pale de tout kreyòl menm wap di l fransè pou konsa. Tifi a tande sa l di. Dani chita Dani. Mari w ap twonpe w, mari w vle koupe zanmi m, ou gon vye lès nan tèt ou, sa w fè, sa w fè m pa fè, ou pa gen lès tou Dani? E pa lès ki nan tèt ou la? Yes, ebyen menm kaka a, ou la m la, menm kaka a, oh, chita. Dani, ou ka fè ti silans? Sa l gen la? Ou wè sa l gen la wi. Ok, ok, ok. Ok, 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 ok. Ou ansent wè m ka rete menm a dòmi. Talè, ok, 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 ok. Dani, ban m fon ti bal Dani, please. Sa l gen la? Talè konsa y ap ka ba li. Sa l gen la? E pa nou gen ap gen, ap gen nan pwen nou ki desann. E pa nou gen pou vann lè yo vin achte. Ap gen nan pwen nou ki desann, si nou pa bay vote pou. Fè dyèl, ok. E tout, ban m poze Nika kèk ti kesyon. Nika, sa k ap fèt? Pye m fè m mal manmi. Èske ou ka di nou kòmsi e kòman sa te pase Dimango on bò, Benz on bò? Ki fè konnen diskisyon k ap fèt la se pou ou. Silvouplè. Sa w wè yo di a e sa k ye wi. Non, m pa pran l non. M pa pale pou ou non menm. M pa pou ou, m pa pale pou ou. Si m vle pale, m ap pale pou li, m ap pale avèk tifi sa, pa avè w. Pa avè w. Cheri, tande, listen. M pa pale avè w. Listen bebe, tande, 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 tande. Se pa tifi sa. M pa konn non madanm ou. Ok, Trude. Ok. Trude, Trude. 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 Ri Trude. Kòman Trude la? Trude. Trude. Ri Trude. Lagou. Ok, m ka pale kounye a? Ri Trude. Ok. Èske ou te fè lanmou avèk Dibango vre? M te bo avè l, wi. Èske ou te mande Benz pou te bo avè l? Sa nou te pale an, m mande l wi. E kisa Benz te di w? Sa te di m? Lè w mande l sa? Li di, li just al sot deyò a, li pa t di anyen non avè m, lè m te di sa. Li di l ap fè l pou ou oubyen li di l p ap fè l nan kamera oubyen li di l p ap fè l menm? Lè l di, lè m wè l ale a, m just vire kò m fè sa m t ap fè a. M pa t ap swiv. Men yon bagay ki te pale, epi lè nou fin pale an, m di konsa, so, ou vle bo m? E sa m di. Sa l di w? E sa l di w? Li te gen kamera la. Èske li te di sa, èske li te di sa vre? M pa zanmi l. Ah? Non, madanm, madanm li bezwen bon rezilta pou l byen avè l, paske madanm li pa byen avè l. Li pran. Dani, Dani. Li pran. Li pa bay manti. Li pa bay manti. Sa Dani di an, sa Dani Depi anvan, depi anvan li mete grenn nan dan ase. Jis retounen live la dèyè, w ap wè èske sa pa t fèt vre. Retounen live la dèyè. M pa bay men live la la. M pa bay pati sa non menn. Bon live la la m pa bay manti monchè. Li di anlè a. Bon live la la. Al retounen live la dèyè pou nou wè se manti m ap bay. Lè tout lè tout gade tout mèt mèt pran pou Bens la, lè l rive lakay li li retounen live la dèyè l ap wè m pa t janm t ap bay manti. Tout pa pran pou Bens. Men sèl sa m pale. N ap regle afè nou. Lè sa se te lè kisa l te ye? Lè sa te lè. Ok mon amour. Lè sa te lè chawony. Èske ka rele Fanm ki pa chawony an t ap dòmi. MK. Li te chawony ou ye. Ok. Li te chawony ou ye. Chawony ou ye. Li te chawony ou ye. Kounya la, kounya la, Dani, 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 wi. Dani, Dani, si w ap fè sa avèk yon moun ou konnen l ansent Dani. Li pa pran chawony. Dani kaka nou ye. Ou pa fè sa. I don't give a fuck. Dani, li pa ka pale konsa. Li pa ka pale konsa. Ou pa gen pitit ou menm? Pa mwen, m gen 10 pitit ke m ap. Ok, pa fè. Li ansent, li just ansent, just like that. Relax, Dani. Ou gen pitit? Ou gen pitit? Paske, ban m di nou yon pawòl. Si nou te vre, nou panse ti la gen pitit, pran tan w fè la, sa lòt la fè la, l pa t janm fè sa. Sa t di konsa, pran tifi a pale avè l. E sa m t ap di. Ok, ok, tout moun silans. Tout moun silans. Mezanmi. Tout moun silans. W ap di yon bagay DJ? Yes. Yeah. Mwen pale. Ok, Dani. Wè mwen menm, mwen se yon moun lè m fache, tout moun konnen m deja. Lè m fache, lè m an kòlè, m pa jwe. Yeah. Mwen sot revize kamera la. M vle tout moun silans. Ok. M sot revize kamera la. Ok. Tou de bò yo pa fin bay manti nèt. Gen ti manti ki bay wi. Mwen di Bengo lage lage Benz nan poul la. Mwen wè mwen wè Benz tap pale ansanm avèk Kiki. Ok. Na, e, Nika, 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 a Nika. Mwen tou menm mwen pa matematik lan menm. Mwen tout moun silvouplè pe. Eh, mezanmi silans, silans. Silvouplè. Mwen wè bandi Patrick anndan chanm avèk Rena. Talè, poko, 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 DG, poko, DG, DG, poko, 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 poko. Sabou. Mezanmi silans! Silans! DG, redi sa w di a ankò DG. Mwen wè mwen wè Madi Patrick nan chanm a Rena, mwen wè anba kou anba dra, mwen wè kilòt atè, mwen wè boksè atè, mwen wè goumen nan poul, mwen wè yo non wè mwen menm m toujou di sa. Lajan m an kou m pa jwe ok so Madi Patrick an te elimine bon m te elimine paske tap pede leve m pat menm ko wè video tala m sot wè video la kounya la li elimine ok. DG. Dibengo kontra w di w pa sipoze nan goumen men wap goumen otomatikman wap elimine. Talè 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 poko poko DG kòman w di DG pou Dibango? M tande Dibango ap elimine. Ok. Madi Patrick Dibango. Dibango Benz ap elimine paske yo tou 2 tap goumen. Benz te ka walk away. Benz te ka just mache ale. Talè m gon apèl, banm yon segonn m gon apèl la. M panse, m panse vòt, vòt sèlman, petèt pou vòt ki ka remonte, ann tann, ann tann DG, ann tann DG. Krèy sa yo. Non, li poko fin pale, DG poko fin pale. DG ap pale, DG ap pale. Talè DG. Mezanmi silans. Silans, please. Ansyen bouzen ke w ye. Bouzen nachan. Ansyen bouzen. E depi w se bouzen, w bouzen nèt. Security. Sekirite je sa. Nika, Nika. Yeah, DG. Mwen wè, mwen wè Benz. Benz te ka just walk away. Ou konprann? Yeah. So li interact, li te interact nan goumen k t ap fèt la. So Benz, w ap elimine tou. Ok? So, ou di m Benz ak Dibango? Mwen di nou sa deja, mwen gen twòp moun sou ban k ap tann pou yo antre nan show a. Si nou pa vle on pati nan show a, so guess what? Nou ka ale, m pa gen pwoblèm si nou ale paske gen twòp moun sou ban. M te di nou sa deja k ap tann pou yo antre. Ok? Sa k fè m pa elimine Renald, se paske lè m revize tape lan, mwen wè se Madi Patrick. Madi pap trip, jan yo di non la, Madi pap trip. Madi pa trip, yeah. Djab, djab, li gon non djab, yeah, djab, yeah. Non djab nan lari, m pa ka djab, m pa konn sa k djab la, epi djab la manje l. Li pwouve sa tou wi DG, m pa konn si w wè sa, tout yè swa la. Djab la manje l, mwen di w l elimine. Sa k fè m pa elimine Rena, paske nan odyo m ap tande a, m wè se Madi Patrick k ap di l retire mayikwofòn sou li. Oh! Li pa wè lè Madi t al moutre Dany zozo l la tou? Podyab ti inosant lan. N ap wè tout bagay. Madi Patrick ap fòse l pou l retire mikwo sou li. Se sa k fè. Oh tout bagay sa ki te la DG. Madi Patrick. Ok? Dibengo. Dibengo. Yes. Goumen an pou mwen menm ou kòmanse l. Paske, paske an, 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 an. Benz pa sitèlman nan goumen, sou goumen, se ou k kòmanse l. Ya e mwen k al lòt bò a. Goumen pou fanm. Banm banm 30 banm 30 minit banm banm 30 minit banm 30 minit. Pou ka revize pou ka revize video a? M pa ka m pa ka kwè moun k ap goumen konsa paske pa fè li pa fè sans. DG. Ok m gon apèl enpòtan la m pral pran Benz ban mwen ban mwen pa menm banm 30 minit banm 5 minit banm 5 minit. M ap rele ankò. Ok DG. Si Benz elimine ou menm sa w ap fè? I said that I walked over there. He was sitting, I walked over there. Non, li menm poze kesyon an, talè, talè. Si Benz elimine, sa w ap fè ou menm? Benz ap elimine. Kòman l ap elimine? Si Benz elimine, l ap pral nan simityè. Wi. Non, li di ou pa t dakò, li di ou pa t dakò. Bon m di w yon bagay. Talè a, lè nou sot nan lari an, m parèt nan chanm nan, m jwenn Gaël nan douch lan. M bezwen itilize bathroom nan, so li nan bathroom nan. M a itilize bathroom pa Madi an. Oh, se sa w t al fè. M te tande, daprè son m te wè yo, bon, nòmalman, son yo te di m sa vre. Son m te tande lè w te anndan, ou konnen m pa t anndan an. Sa vle di Reina ou di sèl bathroom ou t al ba la sou lestomak. Ah, ou mèt pale ak, ou konnen, ou konnen ou menm se, ou mèt pale. Ou manje anpil kalalou. Ou itilize bathroom tankou sou kabann ansanm avèk Madi, epi aprè sa e mwen yo bay pot chay, e mwen yo bay pot chay sa k te pase a. Ki chay li ye la? Sa se yon bagay ki pèsonèl. M ap regle sa aprè. Non, e pa lè nou tou lè 3 t ap kriye a, men menm Reina HBB. So sa vle di lè ou t al itilize bathroom, men mwen pa nan chanm nan kouche, epi yo fè m konprann ke live koupe, e mwen k pot chay. Non because zen an Sa vle di, ou te kouche, yo te konnen w te, yo te wè w te, yo te wè w te sou kabann nan, right? Epi kounye a ou di se la mwen pral itilize. Ou te deplase. Waw! Bravo! Ou te deplase mwen menm w lòt bò. Ou te itilize bathroom. Aprè nou t ap pale de fanmi. Kamera te la. Nou t ap pale de fanmi. Se pa sèl la ki pou deplase. Kite zen an. M pap kite, e pa zen m ap fè non. Chita, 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 chita. Pale, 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 pale. Ki fè m mal, sa k pase talè a. Pale, pale, HBB. Sa k pase talè a, sa vle di ou konn sa w fè a byen e m pa konnen kiyès ki kon paske li mete e sèl tèt li m jwenn. Yo tou lè de anba dra. Ou vin kote m nan kwizin nan, ou tonbe ou di M di w konsa m sezi a. Kounye a la, yo fè m konprann pandan m ap soti gon moun ki di m konsa kamera a koupe, sa vle di Sa vle di yo pa pran sèn sa, sa vle di yo pa wè l. Pa gen moun ki wè l. Oh, sa vle di yo veye moun nan Pa gen moun ki wè l. Sa vle di mwen menm sèlman ki te, e sa fè m te di m p ap pale. M ap swiv, m ap tande. Si gon moun k ap pale pawòl la. HBB, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay, m granmoun. Oh, men m Si m si m wè yon bagay, m ka di m fè l, that's it. Mwen wè l, mwen te wè l. Mwen te wè sa m te wè a. E w konnen m wè w. Kisa w te wè? Kisa w te wè? Depi sa w te wè HBB, kisa w te wè? Ou pa t anba dra avèk m. Wi, m t anba dra, but m di sa m ta fè, m t ap pale de fanmi. Kisa w te wè? On t ap pale de fanmi. Bon, moun ki pa t moun ki pa t wè se te la. M jwenn Madi Patrick tou. Li di sa, li te wè m toutouni? San mayo, yo anba dra. Bout anba yo m pa wè l. Reina menm li genlè pandan m ouvè pòt la, li gentan santi, li vire dra konsa, dra jiske la l. M pa ka di si l te san mayo tou. Men sèlman Madi Patrick te san mayo. Yo annik wè m, yo sote. Sa w vin fè la? Epi l annik fon ti moute dra sou figi l. Sa m t ap fè? Ou t ap pale? M te jis ap pale. Epi lè w vin la ou di konsa ke se nan bathroom ou t al itilize. Bathroom ou t al itilize. Paske nou pa vle moun yo tande a. That's it. E poutèt sa ki fè m te kache. Nou pa vle moun yo tande. E pa ou yo te wè a. Yo pa wè w. M pa defann tèt mwen devan nou. Panse sa nou vle. Panse sa nou vle. Reina, yo pa t wè w. Yo pa t wè w. Panse sa nou vle. Kounye a yo di m granmoun. Si m te fè sèks ansanm avè l, nou t ap di m fè sèks ansanm avè l. Like m granmoun, m pa gen pou m esplike tèt mwen. Bon se sa nou vle. Guys, mwen klarifye yon bagay pou nou. Medam, mwen ap di, mwen, mwen tande a plizyè okazyon n ap di rizèz. M pa gen, wè mwen menm guys, si se gason ki te anfas mwen la, m t ap kanpe nan mitan yo la, m defann tèt mwen, m bif tout. M kanpe nan yon machin talè a, m defann tèt mwen kont 5 gason ki kont mwen. But m p ap janm bif avèk fanm.